Lis ofisyèl peyi ak nonb imigran Immigration and Customs Enforcement, ICE, mete deyò. Nan lis ofisyèl sa k nan men m nan gen non tout peyi ki gen imigran k ap viv Etazini. Sepandan, yo aksantye sou 13 peyi. Rapidman, n ap pase nan 13 peyi sa yo ak nonb imigran ki deja gen yon òdonans de depòtasyon. Nimewo 1, Meksiko, 252 044 imigran. Nimewo 2, Gwatemala avèk 253 413 imigran. Nimewo 3, Nikaragwa, 45 995 imigran. Nimewo 4, Ondiras, 261 651 imigran. Nimewo 5, Kiba, 42 084 imigran. Nimewo 6, El Salvadò avèk 203 822 imigran. Nimewo 7, Venezuela, 22 749 imigran. Nimewo 8, Ekwatè, 31 252 imigran. Nimewo 9, Kolonbi, 27 358 imigran. Nimewo 10, Pewou, 13 769 imigran. Nimewo 11, Brezil, 38 677 imigran. Nimewo 12, Repiblik Dominikèn, 12 699 imigran. Nimewo 13, Ayiti, 32 363 imigran. Mentnan, si w poze m kesyon, ou mande m poukisa nan lis ofisyèl sa ki gen tout peyi sa yo, prèske tout peyi nan mond lan, yo selekte sèlman 13 peyi, m pa gen repons sa. Tou senpleman, gouvènman ameriken an li menm li gen priyorite l, e nou konnen tou gouvènman ameriken an li gen ti ostilite avèk yon seri de peyi, alokirans Venezuela, Kolonbi, Nikaragwa, e menm Repiblik Dominikèn tou, ann di ostilite sa ou wè l kòmanse download. Sa vle di, otorite yo pa ekate posibilite pou yo depòte tout rès moun ki nan lis yo. Men 13 peyi sa a m sot bay la a, se 13 peyi ki primòdyal pou yo. Otorite yo fè konnen se 13 peyi sa yo yo ap depòte avan. Si yo ap gen pou yo depòte rès yo, se aprè. Lis imigran ak peyi m sot bay la yo, se de imigran ki gen yon desizyon final de la part d'un tribinal amerikèn ki mande moun sa yo pou yo kite peyi a. Donk, lòske nou pale de desizyon final, depi jij lan fin deside li voye lèt depòtasyon bay yon moun, ebyen moun sa pa gen ankenn rekou ankò, se sa k fè nou rele l desizyon final. Nan sans sa a, nou panse moun ki rantre Etazini pa CBP One, moun ki rantre Etazini nan kad pwogram imanitè Parole lan, moun ki rantre tou avèk yon viza ki vyole lalwa k rete, moun sa yo, yo poko vize pa depòtasyon administrasyon prezidan Donald Trump lan. Jocelyn Sainvilus, Passion pou l'information.